Bonjou, bonswa, depandaman de lè ou pral gen chans pou gade videyo sa. Mwen vini pou m di bòn fèt, bòn fèt a tout moun ki pral gen chans pou nou gade videyo sa, kèlkeswa kote nou ye. Ayisyen nou yo, bòn fèt di drapo. Kèlkeswa jan bagay yo ye, nou se Ayisyen. Pa gen anyen ki ap chanje nou. E nou di bòn fèt a chak moun ki Ayiti, ki gen yon kè sere, ki gen yon tristès, ki gen yon chagren. Men, yon sèl bagay, nou konnen Bondye gen yon mo pou Ayiti. E n ap di, bon, n ap di bòn fèt a tout moun ki ap fè efò pou peyi a, pou yon chanjman demen pou Ayiti. Nou p ap sispann di w Ayiti, nou renmen w, nou apresye w. Paske kèlkeswa kote nou ap viv, men nou te sòti nan yon peyi. Nou sòti nan yon peyi. Menm jan tout moun fyè de peyi yo, se konsa nou menm tou, nou fyè de ou menm Ayiti. Kèlkeswa jan bagay yo ye, nou fyè de Ayiti. Nou p ap janm sispann di nou renmen w. Ayiti, ou sou kè nou. Ayiti, nou renmen w. Ayiti, nou swete yon demen meyè. Kote nou kapab al lakay nou, touris kapab vini alèz, yo kapab al vizite Ayiti alèz, san kè sote, pou yo pa gen okenn perèz pou yo vini Ayiti. E nou konnen demen n ap gon Ayiti meyè, n ap gon bèl Ayiti, n ap gon bon peyi, menm jan ak tout moun k ap viv deyò, k ap viv nan peyi yo, yo pa gen kè sote, se konsa tou demen pou nou menm pou nou gen yon Ayiti, pou nou gen yon Ayiti. Pou nou gen Ayiti, kote nou p ap gen perèz pou nou desann Ayiti, pou nou mache nan lari. Anfen, Ayiti, nou renmen w. Ayiti, franchman, nou pa konnen, nou pa gen mo, men nou renmen Ayiti. Mwen di bòn fèt a tout fanmi m, a tout zanmi m ki Ayiti. E mwen di bòn fèt di drapo a tout fanmi m, a tout zanmi m k ap viv patou ou ayè. Bòn fèt. M apresye nou. Bòn fèt. Bòn fèt, Ayiti. Drapo m se fyète m. E m fyè ke m se Ayisyen. Ayisyanite m anba po m. Bòn fèt. Ovwa. Mwen te jis pase sou chanèl lan pou m te kapab swete nou bòn fèt. Bòn fèt di drapo. Ovwa. Bye bye. Guys, ban mwen yon j'aime silteplè nan videyo m yo. Mèsi. Au revoir.